Oh, kè a prese. Se, apa l solèy fin kouche. Dòmi fin al avè m nèt, mesye. Oh! Oh, yeah. Se, ki lè l ye la? Oh! Mesye, dòmi fin al avè m nèt wi menm pil moun ki t ap rele m, yo p ap pase wè m moman kwarantèn nan, yo p ap pase wè m, yo ka rele m nan telefòn. Ou byen ansanm avèk moun nan, moman kwarantèn nan pou l ta pase wè w, li pa janm pase wè w. Telefòn nan distraksyon m, ak ti dòmi m. Oblije m poze m la. Si pa gen telefòn sa mesye, ala pwoblèm mesye. Ay depi w nan moman kwarantèn nan, ou fèmen lakay, pa gen okenn zanmi ki rele, ki pase wè w menm mesye. Oh mesye, gade yon vi mesye. Si pa t telefòn sa mesye m pa t ap konn sa m t ap fè non. Oh, Black G, sa k gen la, sa k gen la? TMG, ou konnen nou poze, men. Ou poze w la? Pòt la ouvè, monchè, antre. Ah, talè, talè, talè. Antre, monchè. Ah, monchè, bon m di w relax ou, sa k pase w? Yeah. TMG, men sa fè lontan wi nou pa wè wi. Ah, ou konnen bagay yo kounye a kòman yo ye apa. Monchè, kite m al pran chèz pou ou, nou pale. Degaje w pa, degaje w. Ay. Monchè, men depi talè m distrè m nan ti telefòn mwen la, men. Pa gen pwoblèm non, pa gen pwoblèm. Eh, yon mèt 50 la yo mande ya. On mèt, on mèt, on mèt. Ah, n ap kite 50 la. Wi, nou kite 50 la. Ou konnen nou menm se nou menm. Ay. TMG, sa k ap di menm, sa k ap fèt papa? Ou konnen nou poze nou. Karantèn, moun pa ka soti. Monchè, m ka di. Bagay pi lòbèy. M gen nenpòt 2 semèn lakay la la frè m, depi m pa soti menm la frè m. Mwen ou konnen nenpòt jan sa ye fò m pase wè w. M konprann, m konprann. M pase gade kòman bagay yo ye. Monchè, kounya m te nan bagay yo la, pase m pa tande w menm, pa gen moun ki pase wè m menm papa, monchè. Monchè. Ala ban m pwoblèm menn, moun pa ka soti menm. Monchè, Black G, gen bagay. Pito m retire mouchwa a pou m ka pale avè w pito menm. An retire mouchwa a. Monchè, ann pale, ann pale. Sa k gen menm? Pase m wè, mwen, afè bagay bon lakay ou ye, ou poze yon bagay lou, w ap pran ti frechè w, gwo maskalyè w nan bouch ou. Sa k pase menm? Jan m konnen bagay yo ye menm. Monchè, nan moman sa a la, pandan m ap di w sa, menm si m pral dòmi, m apèn te leve nan dòmi la. Sa a, m pa ka kite l atè. Fòk m mete l. Pase bagay yo vrèman di. Chè, bagay yo di. Fòk ou siveye. M konnen bagay yo di vre. Pase mwen, m te panse pandan w ap soti deyò baryè a la, ou te ka mete maskalyè w nan bouch ou pou pran lari a. Men ou kouche lakay ou, ou di m apèn ou leve la, gwo maskalyè w nan bouch ou san w soti. Menm dòmi m dòmi avè l, m pa bezwen. Tèt chaje. Ou pa bezwen di m, ou pa bezwen di m. Pase mwen, m pa ka gen kontwòl nou menm, monchè. M santi se yon delivrans wi lè w pase kote m nan la, monchè, pou n pale menm. Sa k ap pase? Tanzantan m wè w ap vire tèt ou, TMG, sa k ap pase? Monchè, yon kou fè mal gen k ap bay mwen la, ou konnen. Tanzantan m ap bay li konsa, ou konn bay. Se vre menm. Wi, pase men ou menm tou gen bagay pou nou pale, paske ou konnen gason parèy mwen ye, nou alèz lontan. M pa ka kache di w sa. Ebyen monchè, ann pale non. Monchè, afè bagay Maskalia sa, si w pa pote pou li, w ap trennen pou li zanmi. Kòman, nan ki fason? E mwen jan m konnen bagay yo te ye la. Depi kilè nou alèz? Èske nou pa alèz lontan? Lontan sa monchè, bon. Afè bagay Maskalia sa, ou ka rete konsa ou toufe ou mouri. Y ap konnen e lwa k tchwe w, y ap konnen e dyab ki manje w. Poutan manti. Gen pran tèt ou k ap fè w mechanste w. Men jiska mentnan, m lwen de mouri, m lwen de sa w ap di m nan la. M lwen, m lwen. Mwen m pa wè nan ki sans. Si m ka di w e pwòp tèt ou k ap touye w ankò, nan ki sans ou konn m te ka pale la? Wi. Men non, men lè w di m nan pwòp tèt pa m k ap touye m ankò monchè, lè m ap imajine l la bon. Ya, ok, m pa nan bagay lòbèy. E pwòp nan pa, e pwòp pati nan kò w k ap touye w ankò. Yon pati nan kò w ki ka koz ou mouri, ou ka panse dyab ki manje w, panse lwa al mete moun nan kont gen malfektè k manje w sesi sela. Chè afè bay maskali a la, w ap trennen pou li ala. Apa depi lè m fin di w sa menn, m wè w pa pale menn, sa k pase menn, sa k pase? Monchè, ti m jennen pa mwen. Depi talè a m ap panse la, kisa nan pati nan kò m ki koz ki sa ka rive a jiska mentnan m poko jwenn. Se Marie de Dieu priye pou nou. Monchè nèg pa mouye, si gon bagay ki pa bon, ou mèt lage l, di m bagay la jan l ye a monchè. Pase nèg pa mouye, ou pa ka chita pase bò isi, pase lòt bò pou di m yon bagay. Vin di m sa w ap di m lan menm. Monchè ou konn sa k pase, maskalia sa lè w lakay ou, retire dan l. Bay many, many bay lestomak ou yon ti lè pase toutotan bouch ou ap enspire l ap antre nan nen w. E lestomak la k ap kraze. Monchè, bouch ou gen yon ti move bagay tou piti. Oh! Apa w fin lakay mwen ou vin derespekte m Djenji? Non monchè, pa derespekte, bon m te gentan mete w klè m di w nou ale. Monchè, fout ou deyò monchè, fout ou deyò monchè, fout ou deyò monchè. Oh! Fout ou deyò men, fout ou deyò. Fout ou deyò. Dat nou alèz. Fout ou deyò men, fout ou deyò, fout ou deyò. Fout ou deyò men. Ah, men non mouda w pale avè w ap fè kaka. Bon bouch ou santi vre y ap pale avè w ap fè tenten. Monchè m mèt tande. Mad.